M ap salouwe nou nan non lwa yo, vodou djowou yo. Jodi a se lendi 24 out 2026. Nou sou sizyèm sòti Ti Koze avèk Bawon. Chak maten, yon ti koze, yon ti refleksyon, yon lapawoli pou ede nou avanse vè lavan nan prensip vodou an, prensip lakou yo, prensip danti an, prensip dantan an. Jodi lendi, jou lendi, se jou lenmò, jou Papa Loko nan Govi, jou nou depoze kafe anmè, kafe dou, kleren, nou jete dlo, nou fè mayi griye, pisach griye, pla sèk pou mò yo. Mò ki mouri devan nou, mò ki mouri dèyè nou. Se jou osi, anpil moun al chèche koneksyon avèk fanmi yo ki mouri, mò yo, djowou yo. Nou ale nan tab tounen, nou ale nan loko, loko nan Govi. Se pou sa nou di jou lendi, se jou lèmò, jou Papa Loko nan Govi. Jou n ale lakay sèvitè loko. Jodi lendi an, se osi yon okazyon pou mwen fè nou fè yon ti pale nan sizyèm epizòd Ti Koze avèk Bawon sou yon aspè k ap deranje vodou a anpil, ke laspè komèsyal. Pou moun ki pa leve nan vodou, pou moun ki pa t janm an kontak avèk vodou ni vodouyizan, ban m di nou ke vodou pa t janm yon aktivite komèsyal. Avan, lè w ale kay yon oungan, yon manbo, yon bòn, yon bòkò, yon divinò, yon ganga, yon sèvitè, eksetera, eksetera, eksetera. W al fè yon chandèl, yon kout kat, yon chapit, w al fè yon konsiltasyon. Premye bagay ou te dwe konnen, dan lontan, e jiska prezan gen kote ki fè l. Si w ale kote bòk divinò a, oungan an, ganga a, bòn nan, manbo a, si mistè ki anwo tèt sèvitè a pa wè pou ou, ebyen ou pa t konn, ou pa t gen pou te peye konsiltasyon. E nan prensip vodou a, konsiltasyon an fèt avèk yon ka kleren, yon bout chandèl. Se te yon ka kleren, yon bout chandèl, epi sa depan si te konn 17 pyas, 21 pyas oubyen 57 pyas, tou depan, e tou depan de sèvitè a. Men pyas sa yo, ou te gen pou te peye se si ou satisfè de chandèl la, de chapit la. E si ap gen travay ki pou fèt, ou te gen pou achte medikaman, epi ou konn leve travay la. Ou leve travay la avèk sa ke ou genyen. Mentnan, lè travay la mache, ou te gen pou w retounen pou vin fè yon ofrann. Ofrann la li divès nati. Sa konn rive se ou pote yon anvlòp, li konn se yon zannimo ke w pote. Pa egzanp, mèt bawon ap fete, e l ap fete, mèt bawon fete chak ane, ebyen nan dat mèt bawon fete avèk sosyete li, ebyen swa ou menm, lwa nan tèt mèt bawon te fè yon bagay pou ou, te ede w nan yon difikilte, ebyen pandan mèt bawon ap fete ak sosyete li, ebyen moun nan konn chwazi vini pote yon ofrann. Swa li ka di bon, mèt bawon, sèvitè, e bèf ganga li sou kont mwen ane sa. Pou sèvis randi, pou jan te lwa te ede m, ebyen m ap achte bèf ganga. Oubyen m ap achte kochon madan lenba. Ebyen kochon agawou a sou kont mwen, kochon lengleso a sou kont mwen, oubyen m ap achte 7 poul. Oubyen m ap pote yon anvlòp. Oudimwens, a, m pa gen mwayen, m ap vini, m ap vin bwote dlo, m ap vin nan kwizin, m ap vin bay lamen fòt. Se te konsa ke vodou lontan, e jiska mentnan nan prensip vodou, paske refleksyon pa mwen se montre w vrè vodou an, jan l fonksyone. Nan vrè vodou pa gen kliyan, nan vrè vodou a gen pitit gad ak pitit fèy. E yo diferan. Yon lòt lè ma fè pou nou diferans lan antre pitit gad e pitit fèy. Gangan, ben manbo a, sèvitè a, pitit lakou a. E prensip vodou a se ke nan prensip lan, moun pa t konn ap depanse pot lajan bay gangan, bay manbo. Paske prensip vodou a, e oungan manbo a, li pa yon metye, li pa yon pwofesyon. Li se yon sasèdòs wayal. Li pa yon metye. Èt ougan, èt manbo, c'est une responsabilité ke djowou yo mete w la pou rann sèvis a kominote kote w ap viv la. Lè moun nan gen yon pwoblèm, ebyen, li ka vin lakay ou. Li adrese w, ou menm ou ede l nan fason lwa yo, djowou yo ba ou konesans pou ede moun. An retou, moun nan li genyen pou l fè yon ofrann nan kay la, nan lakou an. Men se pa, vodou pa t janm yon aktivite komèsyal. Li pa t janm yon aktivite ekonomik. Se yon aktivite espirityèl. Kote ougan manbo a, sèvitè a, vodouyizan an, li la pou li ede lòt moun. Youn ede lòt. Se te sa li te ye. Lè moun nan malad, yo pote l kay divinò, kay gangan an, gangan an trete moun nan. Li trete l, nan aprè moun nan l al travay pou li vin fè yon ofrann. Pa bliye mo a non, se te ofrann. Ofrann nan, li ka divès nati. Li pa t oblije lajan pou ofrann nan. Li kapab, se yon tè ke w bay, ou bay gangan, ou bay manbo a. Gen de ougan ki chaje tè. Kijan li fè gen tè? Ebyen, se yon tretman li te fè, wi. Li te trete yon moun. Pou fason ke moun nan wè li te nan twou, ke gangan retire l nan twou ke l te ye a, manbo a retire l nan twou, li deside l al kay notè, li fè gangan kado tè sa. L ale, li fè yon ak notaryal. Men, li fè gangan kado tè sa, sou fòm don. Se toujou nan vodou a sa te toujou ye. W ap wè gen yon pakèt moun nan a la kanpay ki gen chaje tè. Gen moun ki gen kay, gen ougan ki andeyò, ki gen kay lavil. Men se pa, se tra, anfèt, se aktivite, se fason ke li ede moun. Konn gen moun ki konn chwazi e fè l don, fè l tèl, tèl tip de donasyon, tèl tip de don. Gen ougan ki vwayaje, gen manbo vwayaje, se pa rapò a travay li, a fason ke li akonpanye yon seri de moun. Li di, ah, monchè, ou pa ka, ou fò gen yon viza nan paspò ou, paske ou tèlman ede nou. Pa t janm genyen anak. Vodou te toujou kont anak. Vodou te toujou kont eskwo. Yon vodouyizan, yon ougan, yon manbo pa ka ouvri kanè bank li sou kont yon moun. Li pa ka lwe kay sou kont moun. Vodouyizan nan te toujou, prensip vodou a se ke vodouyizan te travay. Li dwe genyen yon aktivite l ap mennen. Paske être manbo, être ougan, ce n'est pas une activité commerciale. Se yon sasèdòs, se yon obligasyon, se yon responsablite ke djou yo ba ou pou mennen pou mennen pou mò a, pou lwa a, nan kominote kote w ap viv la. Lè nou wè yon moun ap mande n pil lajan nan vodou, si nou bay lajan se nou ki vle. Nou ka chèche lòt moun ki se fran ginen, ki ginen, ki la pou ede. Yo toujou di pakoti pa manke, se bon ki ra. Pakoti pa janm manke. Men bon an, l ap toujou ra. Gen bon toujou, mezanmi. Gen bon toujou, se nou ki pou chèche bon an. Lè n tonbe sou yon bon, kenbe l. Sa ki pa genyen, pa chèche. Sa ki genyen, kenbe l fò. Si w gon moun ki konn ede w, k ap akonpanye w, kenbe l fò, paske pa gen anpil moun ki bon. Pa gen anpil bon nan moman n ap pale a. Se trè ra pou n tonbe sou yon bon moun nan vodou. Chaje moun ki aparante ki vin nan vodou, yo nan vodou jis pou yo kapab kase ponyèt moun, jis pou yo ka fè bè yo. Men vrè vodouyizan an, wòl li se ede moun. Nan ede a, espri ki nan ou a ka travèse ou pou fè l pou fè l yon donasyon. Men li pa ede w pou l ap tann anyen an retou nan men w. Si w wè yon ougan manbo ede w, l ap fè w repwòch, li pa t ede w vre. Li pa t ede w a tout kè li. Paske lè yon ougan, yon sèvitè lwa ede w, li ede w san anyen an retou, li p ap atann anyen an retou nan men w. Paske tout sa l fè, li fè l pou Ginen an, pou djo ou yo. Si gen pou peye, se djo yo k ap peye l. Men se pa ou. Paske si w te siyen yon papye, ou t ap pote 5000 ewo nan kay la, ou pa pote l, li pa gen pou l rele w nan telefòn pou l di apa ou pa pote kòb la vini. Ou pa t siyen papye avè l, ou te siyen papye devan lwa yo, devan djo ou yo. Se sa m te vle pote pou nou maten an, nan ti refleksyon ke m ap fè. E pa bliye, e pataje, e li sou YouTube, refleksyon an sou YouTube, li sou Spotify. Nou ka toujou abòne avèk kont Spotify la, abòne avèk kont YouTube Radio Baron International, e chèn YouTube Lakou Jacques François, chèn YouTube Mèt Baron de Poulbwe. Nou ka toujou abòne ak chèn sa yo. E pa bliye egalman, Radio Baron li sou Facebook, Radio Baron International, nou sou TikTok. E asosyasyon Milokan k ap fè koze nan Pari, egalman sou TikTok, li sou Facebook, Instagram. Ebyen nou konnen, e vwa sa a se vwa Mèt Bawon de Poungwe ki pase de prezantasyon. E abòne avèk, depi w wè kote ou wè foto m ki make Maître Baron de Poungwe, abòne a paj mwen yo. Se konsa nou ka sipòte m. E plis nou abòne, se plis nou sipòte travay mwen, nou ban m fòs pou m toujou enspire pote ki pote konsèy pou nou. Si n pa abòne a paj mwen yo, se ke pou mwen menm, e m di tèt mwen, nou pa ankouraje m. M pa mande nou transfè, m poko janm mande moun lajan an prive. M pa mande moun voye kòb ban mwen. Men jis m mande w abòne a paj Mèt Bawon de Poungwe. Abòne a paj Radyo Bawon Entènasyonal. Abòne a tout paj Asosyasyon Milokan ak tout paj ak chèn YouTube Lakou Jacques François. Abòne ak paj sa yo pou w ka rete an kontak. Lè w fè l, ou sipòte travay ke sèvitè a fè a. Ou sipòte nou. Se konsa ou ka sipòte nou. Si ou estime se yon PayPal pou w fè pou sèvitè a, ou fè nou don an, n ap di w mèsi osi. Men, pi gwo èd ou ka ban nou, se lè w abòne. Se chak fwa nou mete yon videyo, nou lage yon videyo sou chanèl yo, ou gade l, ou pataje l, ou envite lòt moun vin gade l, vin pataje l tou. Se pi gwo èd ou ka bay, ou ka ban nou, ou ka ede nou travay sa a. E pa neglije ban nou sipò pou travay la ka pouse pi devan. A mwen la ye, e bòn semèn, bon lendi, tchenbe rèd pa moli, e avan m ale pa bliye fè beny kafe nou maten an, jou lendi se jou moun fè beny kafe nou. Pran yon beny kafe cho, a mezi ke ou ka kenbe chalè la. Mete w an amoni, an koneksyon avèk mò yo. Mò ki mouri devan w, mò ki mouri dèyè w, ayibobo, ayibobo, abobo, devan lwa yo, devan djowou yo.